Devan otèl kote yo di premye minis la desann nan kapital Pòtoriko a, San Juan, yon ti gwoup Ayisyen te kanpe devan pòt la ak pannkat ki mande li bay demisyon l. Leonardo Profil se pòtpawòl kominote ayisyèn Pòtoriko. La presencia de nosotros aquí pidiendo que renuncia el primer ministro. Li di nou isit pou mande demisyon premye minis la pou ka gen eleksyon epi pou peyi a retounen nan eta nòmal li. José Rodríguez se prezidan kominote dwa moun Pòtoriko. Convocado por la comunidad haitiana residente en Puerto Rico, protestando por la presencia de Ariel Henry. Li di kominote ayisyèn nan mande nou vini isit pou pwoteste kont prezans Ariel Henry ki benyen nan san Ayiti kounye a paske li pat òganize eleksyon jan li te dwe fè l. Pwobableman li t ap eseye antre Repiblik Dominikèn tou dousman, dapre sa nou aprann jodi a. Gouvènman dominiken an chanje lide paske sa te ka mete gouvènman an nan yon sitiyasyon difisil. Donk n ap pwoteste pou ke mesye sa a kite Pòtoriko paske li se persona non grata, non sèlman pou kominote ayisyèn nan men tou pou kominote dominikèn nan ki afekte pa sitiyasyon aktyèl peyi Dayiti. Henry pa ka tounen Ayiti kounye a e sanble l ap fè fas ak yon enpas k ap ogmante de jou an jou pami responsab ki swa mande l demisyonnen, swa ap ankouraje l fè sa. Henry te kite Ayiti mwa pase a pou asiste rankont osomè 4 jou caricom lan nan Guyana.